Chers amis dans le Seigneur, la paix et la grâce de Dieu soit avec vous tous. A nenpòt moman, a nenpòt ki lè ke ou menm ki pral li videyo sa, si se maten, bonjour. Si se aswè, bonsoir. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu sanctifie nou, que Dieu pwoteje nou, que Dieu gade nou, nou menm ki pral li videyo sa. Aprè midi a, nou pral poze de twa kesyon, nou pral fè yon ti pale ansanm avèk les frères et sœurs. Ann pale nan liv Women an. Women chapitre 13, le verset 4. Women chapitre 13, le verset 4 a kontinye. Menm ke nou p ap fin pran tout vèsè a, men n ap pran ni bout pa bout. Fèmen zye w, n ap li pou vou. Dieu adorable, Dieu Wa an Jezikri, Papa nou ki anwo nan syèl la, nou di w mèsi Senyè pou gras ou, pou amou w, pou konpasyon w, pou sa ou fè, sa w kontinye fè nan lavi nou. Nou di w mèsi Senyè pou chak moun ki pral koute lapawòl ou, pou chak moun ki pral swiv, ki pral tande, ki va fè yon repons, ki va fè yon kòmantè, ki va gade, ki va tande e ki va aplike. Beni yo, pwoteje yo, sanktifye yo, o non de Jezi. Amèn. Kisa renmen ye? Renmen. Frè e sè dan le Seyè, jodi a nou vin pale w de renmen. Avan ke nou poze w kesyon kisa renmen ye, men nou poze w kesyon avan, èske w gen renmen nan kè w? Èske w gen renmen nan kè w tout bon? Kisa l di? Renmen, nan 1 Korentyen chapitre 13 la, le vèsè premye a, n ap li pou vou. 1 Korentyen chapitre 13 la, li di, li gen yon sijè sou tèt li, li di renmen. Li di, menm si mwen ta konn pale tout lang, tout kalite lang moun pale, ansanm ak zanj yo pale, si m pa gen renmen nan kè m, bèl pawòl mwen yo pa pi plis pase yon tanbou k ap fè bri. Men, èske ou menm fè yon ti analize tèt ou, fè tèt ou fè yon ti travay, èske ou gen renmen nan kè w? Èske ou gen renmen nan kè w tout bon? Ni pou yon frè w, ni pou sè w, ni pou vwazen ki bò kote w la. Kisa yon renmen, kisa renmen ye? Nou p ap fè videyo a twò long. Nan dezyèm videyo a, n ap tann repons ou, se nou, se ou ki pou fè nou pote dezyèm videyo a avèk kòmantè w yo, avèk repons ou, epi n ap pote dezyèm nan pou nou. Mwen ta renmen pou chak moun, chak sèvitè e chak sèvant bay opinyon pa yo, chak moun, fi koum gason, timoun kòm granmoun, mwen ta renmen nou chak bay kòmantè pa nou e di nou kisa renmen ye, kisa renmen ye, èske ou menm ou gen renmen nan kè w tout bon? Que Dieu vous bénisse.